Bonjou, bonswa. Sa pral depan de lè w ap gen pou tonbe sou videyo a. Videyo m pote pou ou jodi a se zen Christina Felix. Kòm tout moun konnen l, ki te marye avèk yon jèn ti gason ke tout moun te gentan di, granmoun tankou w, jèn gason p ap janm rete avè w, men sa pa t anpeche pou yo te toujou poste, fè videyo, men te gen yon bèl vi. Men jounen jodi a, tout moun ap mande, ok, kote Ti 15? Paske se Ti 15 yo te konn rele l. E yo te toujou di, w al dèyè Ti 15 Sendomeng, Ti 15 p ap janm rete avè w paske ou te ka menm manman Ti 15. E ou ka imajine w, Christina Felix gen yon ti moun ki prèske, m ka di, prèske menm laj avèk Ti 15 ki te nan men l lan. E sa fè anpil moun te toujou di, lè w granmoun, fòk ou konn ki nimewo pye w. Paske ou pa ka granmoun, o ou pa ka ap antre nan laj pou w ap pran timoun. Wi, mwen toujou tande ke yo di l'amour n'a pas d'âge, lanmou pa gen laj, men an menm tan, lè w granmoun, gen de timoun ki pa pou ou. Paske gen timoun, se si yo nan mizè, y ap just make sure ke yo pran sa yo gen pou yo pran, epi pou yo vire do yo. So, li pa t janm konn bay sa regle anyen pou li, te toujou make sure ke li fyè de mari l, e si nou te konn ap swiv li, fòk nou wè ke pa gen jou ke yo pral legliz, yo toujou match koulè yo ansanm, bèl vi ki te gen. E nou tout ap poze kesyon, kote Ti 15? Paske gen kèk jou nou pa wè l poste a Ti 15, nou plis wè li ap poste avèk pitit gason l. Nan lavi, pa twò kouri pou w al pran timoun, spesyalman lè w ap antre nan laj. Si moun nan gentan yon ti jèn, ou gentan gen plis ke 20 an plis li, ou plis ke 15 an, fòk ou ka gentan mete nan tèt ou ke jèn timoun sa p ap janm rete avè w vre. Si se afè l l ap regle, l ap just make sure ke li vini, li pran sa l gen pou l pran, epi pou l vire do l ale, pou l ka make sure l al pran yon moun ki nan laj li. Mezanmi, koze yo anpil. Bagay yo rèd nan lari a, e sa fè kounye a, anpil moun pa janm vle pran jèn moun ankò, sitou tankou apre sa k rive Max la. Yo wè ke Max fin antre manman Jimmy epi pou l fè sa. E mwen tande depresyon pran Christina Felix depi apre Ti 15 fin kite l. Oh, bagay la fè mal, paske jan li te toujou prè pou l viv avèk misye, epi pou jounen jodi a, misye fè l wont dans la société. M ap di nou mèsi a tout moun ki te pran tan, pran san nou pou nou te gade videyo a, ede m pataje epi kòmante epi ban m yon ti like pou m ka toujou pote lòt videyo pou nou.